Kòman baz la frèt konsa mesye, sak gen la? Bon, mwen baz la frèt nou poze poze nou pa pale mesye. M wè depi talè a m vini la, menm yon ti gwòg ki pa gen pou nou koule non, sak gen mesye? Mwen fò map tann la, mwen madanm, map tann la madanm pa dakò pran dlo mwen menm. Sa nèg sa yo gen yo renmen fanm konsa mesye, gwo jou wikenn sa men, nou ta sipoze ap pase gwòg monchè. Toujou wikenn wap vin pale moun de li la menm. Nèg sa yo se nan. Nou twò kwè nan fanm mesye. Kilè nou te jènjan? Gad yon seri jènjan 2022. Mwen depi m piti m gen fanm wi mesye. Se pa vre monchè. Depi m piti m pase fanm wi. Bon granmoun ou gen bab ou pa janm gen fanm wap vin pale. Se mwen ki gen fanm. Ou pa janm konnen m te jènjan. Se mwen ki gen fanm ou pa ka pale. Ou pa ka pale de ou gen fanm ou pa gen fanm. Bon ou pa janm di, ou pa janm yon ti fanm ap pase nan lari a, pou rele pou di Jay Wouj men mwen vin di gen fanm men mwen misye mesye. Gade Sondji kap vin fè djòlè kounye a. Ou konnen sak mwen deja, ou konnen sak mwen. Ou konnen sak mwen deja. Mesye timoun nou ye tande mesye. Ou wè tout fanm ki nan katye a la m pull up sou yo deja. Manti, bon nou gen bon madanm an nou wè vin di nou la wè vin pale. Tout jèn ti medam yo m pase tout. Ki bò? Menm mwen. Ou pral wè, ou mèt tann. Madanm an nou ap wè vin jwenn nou la. Ki bò sa? Ki bò sa? On pakèt ti bat kò nou ye. Bon madanm, pa rele m nan telefòn. Pakèt ti bat kò nou ye. Ki kote nou gen fanm sa? Ki bò nou gen fanm sa? Monchè m pa nan vin ansanm avè w. Ann tann, ann swiv. On pakèt ti grajè k ap mache n ap vin fè bagay. Ok, ok, fon ti kou la. Silans, men madanm rele m. Alo cheri. W ap vini bebe? Ebyen n ap tann ou, n ap tann ou men nou chita la. Dakò cheri. Ki bò sa? Lè w pa kwè kèk nèg k ap rele nèg la, y ap vin fè makak. Ou pa gen nèg ou di sa la? Ki nèg sa? Bon wè m nan ri pase w, m fre pase w. Ki moun? Bon m fre pase w. On pakèt ti grapyay nou ye k ap mache. Ki bò nou gen fanm sa? Gade Love King k ap vin fè djòlè ti. Cheri, kòman w ye bebe m anfòm? Kòman w pase ou manje? Bwè? Ou konnen m te ansanm m te m ap rele w pa Ap santi mache Cheri! Kisa nou gen n ap griyen dan nou konsa? Mawozo sa pa janm gen fanm menm non. Gade nèg mesye. On seri ti grapyay. Li pa janm gen fanm menm non. E fanm nou gen la? E fanm nou gen la, n ap vin fè rizib la. Gade l, gade l, gade l. Sa gen? Sa gen? Men sa son gwo salopri. Men sa son ti bagay chè, chè ke n ap pran pòz. Kounye a e fanm nou gen la, nou fè rizib la. Mwen m pa manke fanm, m pa manke fanm nan zòn nan. Ben nou mèt poze. On jou m gen pou m fè nou wè sa. Ok, nou mèt poze, nou mèt poze. Yo, mwen move n ap pase wi papa. Mwen move n ap pase. Bon, ou konnen e bon jèn jan m ye mesye. Mwen move n ap pase. Kounye a, pouki rele l pou pale avè l kounye a? Mesye, E kon m pa konn sa pou m di fanm nan. Ou pa konn sa pou di. E ou t ap di m jènjan wi. Ou t ap di m jènjan, ou pa konn sa pou di. M pa konnen. Talè, poko. Poko, si yonn nan nou ka ban m yon konsèy, ban m yon konsèy. Ban m di w. Sa vle di ou pa konn kòman pou di fanm nan chay wouj menm bòdè. Ah, monchè, ou di yon gwo pawòl la wi. Ou pa konn kòman pou di fanm nan, mo pay nan je l pou l retire l menm. Menm sa ou pa konnen pou di. Depi m di fanm nan chay wouj, m deja bon. Fò w pase pou di fanm nan chay wouj, monchè. Oh, oh. Pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm. Pwal afiche. Pwal afiche. Pwal fè nou wè kiyès mwen ye, ok? Cheri, tann mwen pale w silvouplè. Bonswa. Kijan w ye, w anfòm? M anfòm wi. Depi jan w gade m ou pa wè m anfòm? Non, m deja wè sa. M wè w se yon bèl fanm, ou gwo, bagay sa yo. Ou vrèman anfòm. An palan de sa, ou manje deja? Oh! Gad jan mawozo sou moun. Ou wè m gon kote nan do m ki di m poko manje. Gad frekan jenn gason an. Non, cheri. E pa pou anyen m di sa, non. Ou konn kòman bagay yo ye deja. Ou konnen. M mande w si w manje, men e pa pou anyen. Ou t ap voye m manje? Bon, sa pa t ap pwoblèm pou mwen non, pou m te voye w manje. On bèl fanm tankou w. An palan de sa, m gon bagay trè trè enpòtan pou m ta di w, cheri. Ou di m? Wi. Pale, m ap koute w. Ou prè pou m tande, pou tande sa m ap di an? Wi, se zòrèy mwen k ap tande. Pale, m ap tande w. Ah, ok. Cheri, ban m di w. Ou konnen zye w wouj anpil? Oh! Ou menm tonbe nan je m pou wè zye m wouj? Yo pa janm di w sa? E pa w di m sa jodi a? Epi tou, ou gon bout bwa nan je w wi cheri. Ou pa janm gade pou wè sa? Se sa ki m pèmèt. Yon vakabon kanmenm nan wout mwen la ki di m gon bout bwa nan je m. Oh! Oh! Gade sa manman penbèch la fè m mesye wè.